Ebyen, jan nou tout konnen, les oligarques de Port-au-Prince te bare n lawout. Yo bare n lawout tout jan. Ok? Donk, finalman, se yon ti landeng e se sa k fè m renmen chyen anpil, lò m mòde, m pa lage. Se la premyè fwa ke chèf deta vin nan zòn sa. E se 2 prezidan ki ban n aksè, youn se prezidan Martelly e mentnan prezidan Jovenel ki di n vanse, paske li kwè nan, li kwè se moun andeyò parèy mwen, c'est un oublié de la République comme moi, hein, nous sommes des oubliés de la République, ebyen, n ap montre sa oublié de la République yo ka fè. E prezidan Jovenel, franchman, se yon fighter, menm jan avè m. N abitye, n abitye jan de batay sa yo. E lò prezidan Jovenel di yon bagay, li egzekite l. Lò l di yon bagay, ebyen, se la route, se la route d'accès, les 8 kilomètres de route, li di l ap fè l, l ap patisipe ladan. E lò l di yon bagay, li siyen dèyè l, l ap kanpe dèyè l. Men lè m rive la, sa k choke m, mwen wè yon envestisman danvègi sa a. M poko wè, anfèt, lè yon antreprenè kanpe l pran risk sa a ke m wè a la, paske se yon risk enòm mwen wè ki pran la a, ki konstwi yon enfrastrikti ki jodi an, kote n kanpe a la, m kwè l gen 17 mèt de pwofondè. Sa vle di se yon ke ki fin konstwi, ki ka resevwa nenpòt ki kalite bato an tèm de pwofondè. Sa vle di anfèt 17 mèt de ke, se yon lanmè ki fon anpil. Mwen choke lè m wè tout enfrastrikti sa ki fèt. Epi lè m pale avèk responsab yo, patikilyèman Pierre Léger, ki se prezidan pò la, sa nou wè l sot di an, se li l di. Se te prezidan Martelly ki te ba l pèmi. E se mwen menm ki premye prezidan ki vin la ki pale de afè wout. Kouman pou nou konprann ke Leta nan yon peyi, se tankou Leta avèk rejyon yo, yo pa danse kole. Sa vle di depi yon moun deside pou vin fè yon pwojè andeyò, sa vle di moun sa a ou se lènmi nimewo 1 Leta. Mwen menm kòm chèf deta, jodi a li entèpele m. Poukisa yon pwojè konsa premyèman, kote m ye a, m pa t konnen. Sa vle di li pa janm rive nan zòrèy m. Poukisa, dezyèmman, yon pwojè konsa ki vin fèt dan le sid, Leta ayisyen, non sèlman ansyen prezidan an, wi, li te bay pèmi an, men Leta ayisyen pa t mache kòt a kòt pou pèmèt ke pwojè sa a li reyalize e answit popilasyon an, pèp ayisyen an, moun nan sid, moun nan gran sid te ka benefisye de li. M poze kesyon sa yo e repons lan se paske nou gen yon Leta predatè, yon Leta peze souse, e se Leta sa se li m vle chanje a mwen menm. Pou n fè l vin yon Leta sèvitè, yon Leta ki la pou gen zòrèy, yon Leta ki pou pa soud, pou l tande moun ki sot lwen, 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 lwen yo. Paske lè 1500 moun met ansanm, yo met kòb yo ansanm, yo reyalize sa, epi Leta pa voye zye gade l, m pa menm wè ki non ke m ka ba li. Jodi an m vini, m ap di li piblikman, e minis travo piblik lan ke m deplase avèk li, 8 kilomèt wout sa a, si se li ki bloke pò a, mwen kwè ke fòk Leta ayisyen, atravè ministè travo piblik, kolabore avèk responsab pò di Sid yo pou wout sa a, pou l fèt, pou pò sa a li ka vin sèvi moun nan Sid. M vle pale de Tibiwon pou rive jis Fondèblan, Moun nan Grandans, m vle pale de Lèziwa pou rive jis Pestel. Sa vle di, pò sa a jodi a, li pa kab rete si moun yo fin fè tout efò sa a, epi pou n gade, se tankou se yon biblo ki fèt pou konstwi ki la. Poukisa jodi a pò di Sid? Se paske Sid la, le gran Sid, se moun k ap viv ladan l. Se paske moun sa yo, menm jan bato ka rive nan Pòtoprens, debake nan pò piblik oubyen nan pò prive, isit nan Sid, fòk bato ka debake tou la pou desèvi moun nan Sid. Men, Leta, nan pwoblèm ke l genyen pou fè envestisman, li poko janm fon envestisman nan depatman Sid la pou te pèmèt nou, li te bay depatman an aksè a la mè. Men si yon prive vin fè l, jodi a wòl pa nou, se akonpaye l. E se pou sa m di ke lòt depatman k ap tande m yo la, paske ann fon ti egzèsis senp. Peyi a gen 10 depatman, gen 9 depatman ki bò lanmè. Se yon sèl depatman ki pa bò lanmè. Men gade jodi an si n di m ap deside antre pa egzanp avèk gwoup General Electric ki te antre Pòtoprens yo. Nou wè gwoup yo se pa t nan pò leta ke yo te debake, se nan pò prive yo. Men m ta renmen si m ap vin fè 60 megawat Okay tou, m pa oblije al debake l Pòtoprens. Men si w debake l la, nan ki wout l ap pase? Sa vle di gon prive, menm jan prive sa a Pòtoprens fè l la, gon prive Okay ki fè l. Leta jwe wòl ou. Minis, pale a pèp la. Kote gen pò, gen devlopman. Kote gen devlopman, gen chanjman vi moun ki pi pòv yo. E moun ki pi pòv yo, se sitou kote nou sòti an, se sitou Gwadloup yo sèl n ap travay. Donk, 8 kilomèt wout lan, mwen vin a direktè depatmantal la ki la a. Jodi a nou gen gravèl nou, nou gen izin asfalt nou. Donk nou te pale avèk li, nou te pale avè l, nou pral chèche gaz e mwayen pou nou peye moun yo epi gaz kolere prezidan.